Fè dezòd, fè dezòd. Manifeste! Rele anmwe! Lage fatra toupatou! Poukisa? Bon, se sou fatra n ap mache, monchè. N ap gaye fatra. Pou yo gen konsyans. Vil yo santi anba fatra. M pèdi, senatè. M p ap ba w manti. Maten an, ou pèdi m nèt la. Bon, senatè, ou wè mwen menm, ou pèdi m nèt la maten an. Yon lidè responsab pa ka ap di moun k ap swiv li, lage fatra nan lari a, lage fatra nan lari a. M p ap ba w manti. Bon, majistra komin kote w fè deklarasyon la ta sipoze fè arete w. Bèl bagay. Kanpe la. Di m yon vil ki pwòp. Ou wè m nan vil avè w, ou wè m nan fatra avè w. Se yon ansyen majistra w ye. Ou se yon ansyen majistra. Pandan 3 fwa, Milo. Epi, si w al lakay mwen, w ap wè majistra ki gen pi bèl komin ki pi pwòp nan peyi a. Tande byen wi. Men, ban m fè yon ti egzèsis avè w. Ki diferans lè Moïse Jean Charles di lage fatra nan lari a avèk lè se mèt komin ki pran peyi avèk enjerans entènasyonal epi yo mete 11 milyon fanmi nan mizè, 11 milyon fanmi ki pa ka jwenn kredi, 11 milyon fanmi ki kite kay yo, kay paran yo kite pou yo pandan 10 an, 20 an, yo kite y ap dòmi anndan li tè atè. Ki diferans Radyo Eklè? On fanmi ki gen 5 moun ladan l, yo pase 2 jou yo pa ka manje avèk fatra. Ki diferans dola 50 dyaspora voye yo pa konn kote l ale? Ki diferans paran k ap rele anmwe, yo pa jwenn kou timoun yo, pwofesè ap fè grèv e yo gen rezon? Ki diferans polisye k ap mouri, yo pa gen asirans? Ki diferans elit ekonomik sa avèk pouvwa yo lage zam nan men yon pakèt jèn k ap tiye moun? Hein? Ki diferans lè n ap gade moun ki mache nan lari a pi byen an, pi pedan an, pi byen abiye an, grangou ap tiye lakay li? Ki diferans, Ezayi, lè n gade sitiyasyon moun nan mache yo, tout mache brile, ki diferans, ki diferans, Ezayi, avèk moun ki kouche sou kabann lopital, nan lopital jeneral, vè ap pran yo, vè ap soti deyò, l ap antre anndan lopital la. Ezayi, al gade dèyè do lopital jeneral, demen maten w a di pèp la sa w wè. Fatra! Vè ap antre anndan lopital yo. Ki diferans? Ki diferans? Yo fè yon peyi tounen lanfè pou nou tout, Ezayi, epi l paradi sèlman pou 9 fanmi, 10 fanmi. Ki diferans? Ki diferans, Ezayi? Pèp la fè eleksyon, yo vote moun, yo pran eleksyon nan men l. Ki diferans? Blan voye ekspè pou nou pou ede nou nan domèn ekonomik, nan domèn sosyal, nan domèn kiltirèl, nan domèn jistis, nan domèn ekonomi, nan domèn edikasyon, olye nou fè avan. Ki diferans? Yo fè fòmasyon polis pou nou, ensekirite pi rèd. Ki diferans? Ki diferans? Yo voye lajan ban m pou m al lopital. M al pran l nan bank yo, m al pran l nan men mesye yo, 1000 dola. Olye yo ban m 1000 dola, yo ban m mwens ke 1000 dola nan monè lokal. Si m peye bagay la nan ameriken vre, m al chanje l. Li ban m 800 konbyen dola. Mezanmi, ki diferans avèk fatra sa a? Mezanmi, si se pou sa, Ezayi di moun yo dezòd, dezòd, dezòd. Lage fatra tout kote nou kapab. Se sa sa vle di, wi, mete dezòd. Mèsi, Senatè Moïse Jean Charles. Avan m fini, ban m di w yon bagay. Wi. Pou premyè kesyon w te poze, kesyon k ap kraze peyi an, n a refè l. Ezayi, bon mezanmi, peyi a pa kraze deja? Kòm m gen kouraj, m repete l. Ezayi, di m kisa k pa kraze nan peyi a? Li pa kraze sèlman pou yon gwoup fanmi. M ta yon moun di m kisa k pa kraze nan peyi a. Kòm mwen menm m gen kouraj, m repete l pou yo tande byen fò, men peyi a kraze deja. Ayiti pa, ou pa ka vini la pou w vin fè ti pwojè non. Se a zewo pou pran peyi a wi. E pou m fini, sou kesyon caricom nan Ezayi. Pou m fini. Mwen gen moun k ap kritike, gen moun k ap pale byen, gen moun k ap pale mal. M ap di moun yo, m gen yon ideyoloji depi 20 an, 20, 25 an, 30 an nan tèt mwen. Èske m ka kowopere avèk yon caricom ki di, anvan w antre nan konsèy lan, fò w di ou dakò pou Kenya voye twoup nan peyi a? Mezanmi, m te di nan konferans m ap repete l sou antèn Radyo Eklè ankò. Sa k fè nou mal nan peyi a? Se ekonomi an ki bay altènativ politik la. Sa vle di kontrè, wi. Alòske se politik la ki ta dwe bay altènativ ekonomik la. Jodi a, mezanmi, si Leta la kòm regilatè pou kontwole mache ekonomik la, epi mwen, mache ekonomik la ap prezan nan yon konsèy. Sa vle di menm moun Leta kontwole a, wi, k ap fè biznis nan peyi a, men se li k ap vin kontwole tèt li. Alò, mezanmi, nou se yon irèsponsab. Twazyèmman, nou ka fin bat yon ti moun ki t ap fè peyi a mal nan pouvwa, epi kounye a, mwen ka kòmande pou n achte avèk moun sa yo. Sa vle di, yo, Ariel voye reprezantan l nan pwosesis la, epi nou menm n al laka. M te di pou m di moun yo demen maten, tande byen wi, Louko Dezi, Ezayi, Ezayi ou la? M la wi, senatè. Modòd la, demen maten, Nou pral manifeste nan kapital la. Tande byen peyi a. E pa nenpòt ki manifestasyon demen non. Demen, demen maten, demen madi an, nou envite tout kouch pou n manifeste nan zòn metwopolitèn nan. Nou pral manifeste, nou pral manifeste, nou pral manifeste. E tout moun Prepare nou pou 50 pati politik yo. N ap reyini avan anndan Dèlma 33, anndan Dèlma 33, nan Dèlma 33, anndan Randevou 33. Òganizasyon popilè fanm, peyizàn, fè taksi moto, ouvriye, nou tout ki fè konsèy lan, nou pral manifeste. Ebyen, m ap di ankò nou pa egoyis, nou vle pale ak tout moun. Nou vle pale ak tout moun, bra nou ouvè, n ap mande tout moun fò n chita ansanm, fò n pale ansanm pou n jwenn yon solisyon a la manyè ayisyèn. E pa gen anyen k ka fèt nan peyi an san nou menm ki jete pouvwa la pou n pa gen mo pa nou nou di. Nou wè pa gen fò. Sitwayen nan katye lakay nou, nan vil nou, nan tout peyi an pral disparèt. Nan sans sa a, Nou di virman! Bon mezanmi, m ap fè yon rafinri petwòl, se dè milyon. M te gen dwa di lavi bèl. M gen fanmi, m gen timoun, m gen zanmi, m renmen lavi. Pou yo ban m gaz! Premye jou a m rann 100 lè m rive lakay mwen. Pou lè m tounen nan lari ankò. Twazyèm jou a se bal yo mete sou mwen. Ou wè m tounen ankò. Se paske m wè gon bagay k ap vini. Fò nou fè tout sa kò nou konnen pou nou evite l. Olye yo tande nou, yo matrake nou. Yo matrake anwo, yo matrake nou anba. Sa byen klè. M te panse gwo peyi yo te renmen demokrasi. Mezanmi, Radyo Eklè, otomatikman nou fè manifestasyon, nou fè sitik, nou fè rasanbleman, nou bay konferans, nou pale nan radyo, nou rele moun. Ebyen, tande nou! Tande nou! Nou pa bezwen ban nou bal, ban nou gaz lakrimojèn, se pa yon bagay ki move n ap fè. Se yon sitiyasyon ki vini, nou wè gen 16 mil fanmi ki pral mouri nan lise yo, sou plas piblik yo. Ezayi, moun sa yo, m pa konn si w pase wè yo deja. Yo pa gen rad pou mete, yo pa gen manje pou manje, yo pa gen dlo pou bwè, yo pa gen kilòt pou yo mete sou yo, yo pa gen slip pou mete sou yo, rad yo sal, yo pa manje, yo pa benyen, yo pa ka dòmi. Mezanmi, se bagay sa yo wi. Latibonit moun yo konn fè diri, yo konn fè jaden yo, yo pa ka fè l ankò koze ensekirite. De ti kote moun ka sikile nan vil, nan zòn metwopolitèn nan. Otowout Dèlma, anndan Petyonvil. Pa gen kote ankò. Ebyen, apre yon mwa, menm moun ki bay zam yo, yo pral bay moun mitan vil Dèlma zam tou avèk minisyon. Apre yon mwa! Ensekirite a gentan rive Mibalè, apre yon mwa ankò li pral rive Ench, 2 mwa li pral rive Okap Ayisyen, epi nou tout pral pran mòn pou nou, epi yo pran peyi a nan men nou. Mezanmi, nou pa ka gade bagay la konsa pou n ap gade. Se sa k fè w wè nou pran lari an, malgre frap yo ban nou, nou reziste. M t ap tande direktè polis la ki di yo brile kay li se politik. Ò se moun politik ki voye moun brile kay li. Direktè korije sa pou nou direktè. Politik pa m nan, li pa gen lahèn ladan. Politik pa nou an, pa gen movèz fwa ladan l. Nou menm, n ap fè manifestasyon nou. N ap rele anmwe, n ap ba anba anba. N ap pale, n ap fè tout aksyon politik yo. Se sa politik nou an ye. Èske w dakò, èske w dakò ke direktè jeneral lapolis la pale de lonje dwèt sou gwoup politik, men l pa site okenn pati politik, ni moun nan deklarasyon l fè yo? Li fè yon bagay vrèman klasik. Li voye yon mesaj, konprann mesaj li a. Otomatikman, li di se moun politik. Gen de bagay li pa bezwen di l, se pou l konnen se yon fenomèn sosyal ki rive la jodi a. Olye direktè polis la te tande lè n ap pale, se gaz, se bal. Mezanmi, fò n stope bagay sa k ap devlope la a. E pou n stope l, genyen 150 pati politik, 3250 òganizasyon popilè ki kanpe, yo di olye nou pran zam, ann fè yon bagay pou lemonn wè nou gon fòs politik. Nou fè tout kalite alyans pou yon sèl bagay. Moun klas mwayèn ki te gen ti biznis, tout kraze. Sa ki te gen ti boutik, moun ki te gen biwo notè sa disparèt, kabinè avoka sa disparèt, medsen ki te gen klinik sa disparèt, tout bagay disparèt. Lopital jeneral sòti! Pa gen lopital pou nou. Epi moun ap manje 3 fwa, 3 fwa pa jou se de moun te konn manje wi, kounye a manje chak 3 jou. Vye manje antre nan peyi ap tiye nou. Lise fèmen pandan 5 mwa pwofesè ap fè grèv. Mache brile, tout bagay tèt anba, taksi moto nan lari, yo antre san manje pou timoun piti, timoun avèk madanm. Senatè, e ki nòt ou bay tèt ou nan kad yon deklarasyon ou te fè, ou te di ke kraze brize, e kraze peyi a, e aprè n a rekonstwi l, epi aprè sa ou te di tou, e fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd. E ki nòt ou ka bay tèt ou? Bèl bagay. An nou pale de sa. Lè m di fè dezòd, fè dezòd, manifeste jan nou kapab. Se sa sa vle di, Ezayi. Manifeste! Si nou ka mete fatra nan lari a, mete fatra. Se sa sa vle di. Se sa sa vle di. Mete fatra. Ah bon? Manifeste! Se sa sa vle di. Se yon lidè responsab, wi, ou ye. Pou di met fatra nan lari a. Senatè, ou pran responsabilite w, ou aksepte sa? Met fatra nan lari a? Tande, tande. M ap vini avèk yon seri de prensip ou pral tande sa m pral di la. M ap pran premye. M bay entèvyou sa a pou lemonn konnen dè demen nou pral manifeste nan kapital la. E depi 10 è di maten nou pral manifeste. Se sa k fè nan ansanm pati politik Ke FRN, ke Pitit Desalin, Revèy Nasyonal, Kolabo, Boukliye, Solisyon, nou tout! M t ap pale avèk Sentama, m pral fè kontak avèk tout gwoup yo pou manifestasyon demen an. Felisitasyon! Nou pral manifeste! Lemonn pral tranble! Nou pral manifeste demen nan kapital la. M te byen bay entèvyou sa a. Otomatikman m tande Louko envite nou. Nou te di n ap pale ansanm avèk Radyo Eklè. Se ta midi edmi pou m ta fè l, men malerezman tèlman gen rankont, m te tyen akòde nou entèvyou sa a. Pou lemonn pran nòt, Moïse Jean Charles ap kenbe menm liy li. Nou vle demokrasi, nou vle lapè, nou vle stabilite politik, nou vle sekirite e nou bezwen demokrasi atravè yon eleksyon onèt pou n al dote peyi an yon devlòpman dirab kote ke n ap pral pale avèk tout moun nan mond lan, ikonpri Lèzetazini. Nou pa pral pye moun, n ap pale ak tout moun nèt. Men jodi an, desten nou nan men nou pèp ayisyen, pran desten nou an men. Mèsi bokou Radio Éclair nan emisyon ki rele Maten Deba. Se t on reyèl plezi pou m t akòde nou.